Mechanste pa gen anyen non brother. Non mwen konnen ou ka konnen l pa gen anyen, men jwenn misye pale avè l la, misye pa t ap janm pran apèl nan moman sa monchè. Yo bro, e mwen bro, gen bagay ou pa konnen man, gen bagay ki pi gran pase w brother. Mwen fini bro, nimewo misye pa an mach la brother. Frè m, men, pa fè sa. Si misye pa gen yon nimewo li t ap nouvo. Ou di man, si w ap fè yon buzz sou tèt ou, ou p ap close tout telefòn, tout mwayen ou konnen yo ka jwenn ou, tout nimewo ou konnen fanatik ou genyen, ou p ap close tout nèt? Sa vle di paj misye, misye ka poste bagay sou paj li? Non, e pa misye k ap, misye pa nan kesyon bay paj li menm. E sèlman, bon, lè w pale de paj li, se li k ap poste, sa w te wè, yeah, sa w te wè sou Instagram nan, efektivman se misye k poste l. But misye p ap poste anyen ankò. Ok, misye wè misye mete staff management epi fanmi. Men gon pwoblèm la. Men patnè a t ap pale avèk sajès la, yo bay tout bagay, yo bay nèg ki pran misye kal avè yo, tout pyès pa Mechans-T nan men patnè a. Bro, tout se radòt man. Ou mèt believe man, e klè se sa ki di w sa frè m. Mechans-T pa gen anyen. Ok, Mechans-T pa gen anyen. Mwen tout respè m gen pou ou depi lontan. Men ou gen dwa konnen l pa gen anyen epi poutèt sa pou ou ka fè moun kwè ou di w pale avè l. Ou konn fò wi. Non, m pa pral di moun. Tankou jan w di an, ou gen respè pou mwen, ou di man. Non, sa w di m la rete la wi baz. Mwen menm baz, ou panse m se nèg baz. Ou ta di yon nèg yon bagay konsa, nèg la ta di sa. E nèg la pral rakonte kounya. Ou pa konn anyen. Kareman. So, mwen menm mwen di w. Ah monchè, Etazini n ap viv la. Ah, ok. Mwen mwen di w Paske pa gon moun sou latè k jwenn misye. Mwen wè w se yon nèg ki beni. Pa gon moun sou latè k pale a misye. Se sa k gen pwoblèm la. Mechanste pa gen anyen, brother. Men bato a koule vre wi bro. Wi. Moun pa ta fè rimè a misye. Paske moun yo mouri vre. Men gen moun k ap kriye pèdi moun yo vre brother. E se 4 jiyè sa, se menm 4 jiyè sa yo pa janm tande misye. Gon detay konsa, gon detay konsa man. Men yo, Mechanste. Paske genlè e de bato l te ye tou. Mechanste safe.